Wi, se kiyès? Wi, madam, yon enkoni. Bonsoir. Salut madame, comment allez-vous? Ça va? Et pour toi? Bien. Mon nom c'est Jean-Max. Je suis le fils de Diaspora LG. J'habite tout près de l'hôpital de Maya. Je viens demander pour madame Kerlina, s'il te plaît. Kerlina? Wi. Bon, m ta renmen konnen kòman w ap mande pou madam Kelina, paske, pou matmwazèl Kelina, paske se yon timoun mwen genyen, m ta renmen konnen nan ki kontèks w ap mande m pou li. Bon, Ayisyen nou ye manmi an, m pa ka deranje sa, m pale kreyòl. Wi, paske kreyòl m pale, mwen menm, m ayisyèn mwen ye, vrèman, m ka pale fransè, men e jan w vini sou mwen an, m oblije pran kreyòl la, m met kreyòl la, paske m pa konprann. Ok, jis mande m te vin mande pou li, li te di ke mwen ka pase wè l la, se la l rete, mezon isit la. Wi. Manman l ye. Wi, mwen se manman l. Mwen, m se mennaj li. M se pitit lòt dyaspora. Ah, ok. Ah, Kelina te gentan gen mennaj sou mwen la, m pa t janm konnen. Ou pa di sa, manmi an? Non, m pa janm konn bagay konsa, non. M pa t janm konnen. Pou m ta asepte ke li ta gon mennaj, fòk m ta konn paran w, epi pou m pale a paran w, pou m konnen si se vre ke se yon dyaspora li ye vre, paske mwen menm m pa vle pitit mwen tonbe nan nenpòt ki. Paran? Wi. M ap chèche paran m? Wi, w al chèche paran w, epi mwen m ap mennen paran w, epi m ap fè konesans a paran w pou m konnen si Kelina gen yon bòn vi oubyen m pa konnen. M p ap asepte pou w annik vin la ou vin mande m pou Kelina epi m kouri asepte sa. Li p ap bon pou mwen menm menm. Ebyen ok manmi an, m pral chèche paran m. Ebyen dakò. Dakò. M ap tann ou. Dakò. Ok. Gade yon peyi kou peyi Dayiti, depi maten m anba gwòg mwen. Yè swa. Dòmi. La wi. Ah monchè, m pa konn kiyès ou ye. Papa m ou pral ye menm. Kòman m pa pran la? M pral esplike w bagay yo anvan. Gade misye. Ban m di w w pral fè m manje. M ap peye w wi aprè a. M pa gen pwoblèm non. Ah ok ok. M pral mete w alèz monchè. Ou bon, m deja lanmen w. Pa blaze m non. M deja lanmen w non monchè. Men m grangou. Ale, depi yè mwen pa gwòg mwen. Ou konprann? M ale. Depi yè mwen pa gwòg. Pale byen de mwen men. M deja lanmen w deja. Lanmen w nèt. Jean Max. Bonswa. Kòman w ye? Wi, mwen byen. E mwen ki la talè a. Wi. Pou m prezante w papa m. Men kòmsi m wè papa w sanble m pa te afè men. Non. M pa konprann papa. Bonswa madam. Wi, mesye. Kòman w ye? Jwenn bway sa. Mwen papa jwenn bway la. rele m la, ou t ap mande pou li, m parèt, m vin depoze. Wi. M vin depoze piyon m nan la. Ki piyon ou vin depoze la? Esplike m byen. Men ni wi. Ah, Jean-Marc ou vin depoze? Wi. Men m wè ou sanble avèk yon tafyatè, kòmsi ou pase Leyogàn ou pran gildiv la ou mete sou do epi ou vin la. Madanm, Men antouka, ban m, ok, ban m ba w chèz, paske m wè ou santi tafya ou ka tonbe la, ban m ba w chèz pou m tande konvèsasyon an. Epi aprè. Nou mèt chita wi, mwen menm m pap chita, m ap kanpe pou m tande konvèsasyon an. Poze nou. Kounye a m ap tann ou wi, eleman pou pale. Wi, papa, papa, pale avè m. E jèn gason sa, m se papa jèn gason sa. M aprann konnen l renmen avèk pitit ou. Wi. Ou voye dèyè papa l. Wi, m voye dèyè paran l paske mwen m wè yon moun vini la. M pa t konnen l te renmen a pitit mwen non. Li di m li renmen a pitit mwen, dayè m poko wè pitit la pou m mande l èske l te gen mennaj. Mwen pa mwen m pa te janm konnen bagay sa yo. Mwen mwen di l al chache paran l pou m konnen. Lè m wè l vin la, m wè l vin a yon kaka kleren, m pa konprann, yon kaka kleren, ou pase Leyogàn, ou plen tèt ou kleren, ou vin la. Ou vin pase m nan tenten. M ta pi mal. M tande mesye Jean Marc vin jwenn dyaspora. M pa konnen non. Kòman dyaspora sa yo ye la menm. Ou pa bezwen menm. Depi yè mwen pa pran. Ou pa wè sa k rele dlo sèl la. Oh. Enben, e dyaspora poko wè sa k rele dlo sèl? M pa konprann. Genlè nan lari a Jean Marc ranmase yo. Oubyen Jean Marc m pa konprann. E prete w prete sa yo pou met sou ou pou di m pou m ka konnen yon dyaspora w ye? Sa madanm nan, sa w di la ou? M pa konn sa w ap di la. E kote m te ye a m ye? E pa anfas m madanm li, e pa tou lè sa. Epi. Kot mouche sa soti li vin e la lap vin trennen pete l la gade de maledve e pa maledve ah ok chita non banm al ofri yon vè dlo pou ka desann kleren an genlè e kleren an. Ale vre. Madanm sa e pale pou l pale.